Jean Lepès ki te bay 48 kawo de tè pou te kòmanse konstri legliz nan zòn nan, epi yo pral bay pawas la pote non Jan, pita ap rele l Sen Jan Batis. Donk se la ke yo soti avèk non Sen Jan Batis la. Sa vle di si yon moun bezwen wè konbyen ane Twou di Nò ap fete fèt Sen Jan, se pou kapab pran 24 jen 1705 epi 24 jen 2024, w ap wè konbyen ane ke Twou di Nò ap fete fèt Sen Jan Batis. Men, si l te rele Twou de Jakzil, avan pou l vin rele Twou di Nò, mwen te pale w de pè Abe, se te yon kire ki t ap kondwi pawas la. Mentnan, Aprè ke pè Abe te gen yon lòt kire an 1717 ki rele pè Laval. Tan, te gen yon pè ki t ap dirije lè sa a ki te rele pè Siplis. Lòske yo te konstri dezyèm legliz la. Dezyèm legliz la kòmanse konstri an 1781 epi li fini an 1783. Sa vle di ke li pran 2 zan pou l konstri, yo beni li 24 jen. Lòske yo fin beni legliz sa a, dezyèm chapèl la an 1783. Mentnan, se dezyèm chapèl la ki pral ranvèse pa yon gran tranbleman de tè ki pral ravaje le nò d'Ayiti le 7 me 1842. Se te yon jou jedi, gen yon gwo tranbleman de tè ki pase nan nò peyi a, sitou li frape Kap Ayisyen trè fò. Lè sa, dezyèm legliz la ki te konstwi a te tonbe. Lè sa, se te sèl fasad la ki te rete, byenke mi an te vrèman fisire. Donk, an 1842, nou pèdi dezyèm chapèl legliz katolik Twou di Nò a. Pil nwa tou ki vin fèt nan Twou de Jakzil la, kote k rele Twou di Nò jodi a. Twou di Nò pral vin devni bastyon di mawonaj. Se sa k fè lè w ap pale le mawonaj kòm le mode de vie des esclaves en marge des habitations, premye kote pou panse sa Twou di Nò. Paske Twou di Nò pral gen yon esklav ki rele Polidò. Polidò sa a, se te nèg ki pa t janm mete tèt atè devan Fransè yo nan Twou de Jakzil. Se sa k fè ke misye pral mande tout lòt esklav ki santi yo fatige avèk esklavaj la vin sere nan Twou de Jakzil. Se sa k fè Fransè yo ap retire non Twou de Jakzil la an 1734, y ap rele Trou de Jacques-Île, Trou des Marrons. Donk se dezyèm non li pral genyen, Trou des Marrons, sitou avèk Polidò, yonn nan chèf de band ki t ap kondwi esklav Trou des Marrons yo lite contre la cruauté des Blancs, swa o dizuityèm syèk. Mentenan, aprè sa, ou konnen, Fransè yo, An 1804, nou pral pran endepandans nou. Mentnan, nou pral rele zòn nan Trou du Nord. Paske Trou du Nord pa t nan Nòdès. Trou du Nord se te nan Nò ke l te ye. Se sa k fè ke li pa rele Trou du Nòdès. Li rele Trou du Nord. Mentnan, lòske premye legliz ke yo te konstri an 1705 nan, vè lèzane 1781, legliz sa a ki te konstri an 1705 nan.